Èske w te konnen w kapab retouche foto tankou yon fotograf pwofesyonèl sou telefòn ou? Anben nou pral moutre w sa nan videyo a jodi a. Ta gon fotograf pwofesyonèl ke w konnen, di l ak senp telefòn ou pral vòlò kliyan l yo. No! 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 Se videyo sa a, w ap gen bezwen l. C'est parti! Pou videyo a m pral telechaje yon foto wow sou detistudio.com. Aprè m monte sou photopea.com, m klike sou fichye epi m peze ouvri pou m ka enpòte foto a. M ap klike sou ti ikòn kalk la, epi m ap glise kalk la sou ti ikòn sa pou m fè yon kopi. Epi sou kopi m nan, m ap klike sou ikòn sa pou m ka itilize outi tanpon an. M ap seleksyone kote ki gen bouton an epi m ap glise dwèt mwen nan pati ki vyèj, jis pou m ka anlve bouton yo e san m pa pèdi teksti po a. Petit tips, Lè w fin seleksyone, ou peze ti ikòn klavye a, ou kite l sou dwèt, ou peze Shift, epi aprè ou seleksyone tout zòn ke ou bezwen yo, aprè ou nik fè w anlve d'un coup. Aprè mwen diplike kalk la, epi m rele youn High, youn Low. Aprè mwen konvèti l an objè dinamik. Epi sou twazyèm layer a, mwen antre sou Filtre, epi mwen klike sou Filtre Divers, aprè m klike sou Pass Through, m mete rayon an nan anviwon 1.0, m chanje Blend Mode la de nòmal a limyè lineyè. Epi sou dezyèm layer a, m antre nan Filtre, m klike sou Flou, M chwazi flou gosyen, epi m mete l a anviwon 22. Epi m klike sou filt la, apre m antre nan imaj, m klike sou reglaj, apre m peze envèse pou m ka envèse kalk. Lè m fin envèse l, w ap wè l te blan l ap vin nwa. M antre sou penso a epi m met dirte a 2 pousan. Mwen aplike efè de flou a, epi mwen ekspòte l. Apre sa, m antre sou Lightroom, mwen fè koreksyon de koulè la sou li, epi men rezilta a.